Medam, mesye, bonswa, byenvni sou jounal pa w la. Ebyen, nou konnen jodi a se te fineray e jounalis militant Antoinette Duclaire nan komin Chantal nan vil Okay. Ebyen, jodi a se jodi a yo fè fineray jèn jounalis sila e militant nan vil Okay. Anpil pale anpil, anpil kriye, anpil gwo bagay pase nan fineray jèn e fi sa, jèn demwazèl sila nan vil Okay. Yon lòt bò, se ta va antèman ansyen polisye e Gaby Geffrard, Gaby Geffrard nou konnen ki te tonbe anba bal bandi nan Pòtoprens, idèm pou Antoinette Duclaire alyas Netty. 2 moun sa yo, yo te tonbe anba bal bandi nan Pòtoprens, ebyen yon antèman te chante nan vil Okay, yon lòt te chante nan vil Senmak. Antèman ki te chante nan vil Senmak lan, se ta va antèman e ansyen polisye an ki se Guerby Geffrard. Nou konnen yon premye fwa ki te pran bal, tout moun te di l mouri, li te resisite, ebyen fwa sa li mouri nèt, li pa resisite. Ebyen jèn gason sila, ansyen polisye sila, li mouri, li te fè pati de SPNH 17 la. Nou konnen SPNH la, se yon gwoup polisye ki mete tèt yo ansanm pou yo fè sa k rele sendika andedan lapolis la. Ebyen, bandi te pote lavi e jèn polisye sa ale e plizyè lòt nan prizon, sila ki nan mawon. Lè n pran tankou Adelson Gwo Nèg ki twouve l nan Palè Nasyonal, epi genyen Yanick Joseph ki nan mawon jiska prezan, li poko ka rantre lakay li, bandi ap veye l, epi yo te mete avi de rechèch dèyè e polisyè sila ki se e Yanick Joseph. Nou toujou nan lakou peyi Dayiti, yè se te fineray prezidan repiblik la, ansyen prezidan repiblik la ki te tonbe lakay li dan lanwit 6 ou 7 jiyè 2021. Ebyen yè se te fineray li nan vil Kap Ayisyen aprè plizyè jou de seremoni nan memwa prezidan repiblik la nan Mupanah, Mize Panteyon Nasyonal. Ebyen yè yo te vin fè rès la nan vil Okap kote yo te antere li bò tonm papa l. Anpil emosyon ki te genyen nan fineray sila, anpil kriye bò kote pa patizan, senpatizan, e moun, menm moun ki pa patizan e prezidan repiblik la ki pa t dakò avè l jan li t ap dirije peyi an, te santi yo endinye, te santi yo tris aprè e prezidan li menm li ta va ap rantre e lè yo te ap chante antèman l lan, tout moun te oblije mete dlo nan zye yo paske sa pa nòmal pou yo e asasinen yon prezidan, menm lè se yon prezidan defakto, ebyen moun yo pa twò kontan, ke moun ki patizan, ke moun ki pa t patizan. Ebyen, nan sektè opozisyon an, se ta va Moïse Jean Charles e pitit Desalin sèlman ki ta va prezan kòm e figi ki trè koni nan politik ayisyèn nan, ebyen se li sèlman ki te prezan nan fineray prezidan repiblik la. Nou toujou nan lakou peyi Dayiti, ebyen nou konnen moun ki genyen e ki ranplase e m te ka di k ap dirije peyi an la, se ta va Ariel Henry ki se e yon minis e prezidan te nonmen e pou ki te ranplase Claude Joseph, ebyen se li menm ki prete sèman, ki responsab pou fè eleksyon andedan peyi an epi mete sekirite. E selon Ariel Jean, li fè konnen aprè 2 mwa l ap bay sekirite nan peyi a. Antouka, Jovenel te fè de pwomès ki pa t kenbe. Nou pa konnen si e premye minis lan sa, si sa yo l di an yo pral respekte. Li di aprè 2 mwa, ebyen e kesyon ensekirite a li pral rezoud. Nou konnen e sa fè yon bon bout tan depi moun ki twouve yo nan Fontamara, ki twouve yo nan Matisan kite kay yo akoz bandi ki ap opere nan zòn sila. E kòm minis lan li pwomèt pèp lan E aprè 2 mwa, tout moun ap retounen lakay yo. Ebyen, nou toujou nan lakou peyi Dayiti, se istwa yon fanmi ki te rete nan zòn Matisan akoz de bandi ame ki anvayi yo, yo te oblije kite kay la al abite nan zòn Miragwàn. Ebyen, selon sa dam nan esplike, li pèdi mari li avèk 2 timoun epi yon lòt zanmi. Selon esplikasyon dam nan, li fè konnen lè yo t ap vin nan kay la, yo di kay la ante, e li bay plizyè vèsyon tou lè li t ap rantre nan kay la. E kouzen mari l te ba l yon poud pou l te pase. Ebyen, aprè yo fin pase poud la nan aswè, e 4 moun mouri, 2 timoun avèk 2 granmoun nan Miragwàn. Antouka, èske yo pral otopsi kadav yo, nou pa konnen. Se tout sa nou te pote pou ou sou chanèl sila. Abòne, kòmante, like, epi.